Bonjou, bonswa tout fanatik Churchill Familia yo, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a la m pote yon bèl ti videyo pou nou. M leve maten an la m pa wè sa m ta manje, m di bon, ban m fè yon ti je, ban m pote l pou fanatik mwen yo, ok. M ap pran leson pou m kapab salye tout fanatik mwen yo, tout moun ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. Chanèl la ap grandi, m vrèman kontan sa. M vrèman, vrèman kontan sa. Mèsi ansanm avèk tout nouvo abòne yo. M ap di nou byenvni e nou p ap regrèt paske nou pral jwenn anpil bèl bagay. E ou menm ki nouvo sou chanèl la, m ap di w fè yon ti vizite chanèl la paske chanèl la gentan gen anpil bèl resèt sou li, anpil bèl bagay ke w ap renmen. Ok, mèsi ankò. Ok, jodi a la, kòman ke m pral prepare ti ze sa? Mwen pote montre nou. M gen yon ti piman dous la, epi m gen yon grenn hotdog, epi tomat. Yon grenn hotdog, tomat, ok. Sa se magi, m gen yon grenn sitwon, m pral pran yon moso ladan l, paske m renmen mete sitwon lè m ap fè ze. M gen 4 grenn ze a, epi zonyon, yon ti tabasko, sòs tomat, yon ti sèl. Ok, mes amours, kòman nou pral prepare ti ze sa ansanm avèk mwen? Nou pral wè. Enben, ann rete branche pou nou wè kòman Churchill li menm li prepare ze lè l ap fè l. Ok, mes amours, rete branche. M pral rache bagay mwen yo, m ap retounen. M te vle parèt avè l konsa, ki fè m pa gentan tou rache l pou nou, pou m te kapab montre nou. Aprè sa, m pral rache yo. Epi, n ap retounen. Ok, bebe m yo, jan m te anonse nou, m gentan rache ti tomat mwen, hotdog la, epi tomat, zonyon fè ji, m ap fè dlo. M pral kase ze m yo. Lè m ap fè ze ansanm avèk bannann, mwen renmen ajoute anpil zonyon, anpil tomat. M pa ajoute anpil paske m plis renmen lè m ap fè ze ansanm avèk bannann, bannann bouyi pou m mete anpil. Ok. Jan n ap gade an, swiv ansanm avèk mwen. Ok, kounye a la, m ap retire jèm yo. Li tou soti an jòn ze. Li tou soti an ti kal nan jòn ze. Ok, m retire jèm ze a, mwen menm retire l. Gen moun ki annik bat li konsa. Bon, sa se ou menm, m pa di non tou non, men ou konn Ayisyen nou ye nou menm. M retire jòn nan, kounye a sa e sitwon. M fann yon moso ladan l. M vide yon bon ti ji sitwon ladan l. Epi m bat ze a. M pral ajoute yon ti magi. M ajoute yon bon ti magi ladan l. M pral ajoute yon ti sèl. Paske lè ze a gen tomat, pafwa tomat la konn bwè sèl la. Ok. Men ze a. Ok, kounye a la, m ap tou ajoute zonyon an paske m p ap fri zonyon an nan lwil la. Ok. M ap ajoute, sa m pral fri se salami ansanm avèk tomat la. M ap tou ajoute piman ladan. Se konsa mwen menm mwen prepare ze. Ok. Ok, m fin byen bat li. Kounye a, ann antre nan fri a. Ok, jan n ap gade an la, pwalon an ap cho. M vide lwil ladan. Epi m souke l. Kounye a m ap kite l cho. M pa ajoute, m pa tou ajoute yon ti tabasko, ban m di nou sa k fè sa. Paske pafwa, m gen dwa fè manje pou pitit mwen an, epi se pa nou an l vle manje. M pa konn konbyen moun ki gen timoun ki konsa. Nou konnen timoun nan yo konsa li ye. Ok, m gen dwa fè manje pa l la. Li pa vle manje, li pa m nan. Li vle manje. Lè n ap manje, li vle manje tou. E sa fè m pa tou ajoute l ladan l. Men talè, m ap ajoute piman. Ok, lwil mwen ap cho, te gen yon moun ki te vin frape pòt lan la. Ki t ap bat men, si te konsa e men w pou bat, pou fè konnen gen moun. Ok, pandan ke lwil lan t ap cho, kounye a m ap mete jan m te di nou an. M ap mete grenn andèv la. Wi, e pa fri sèk non alò. Ok. Jis pran yon ti koulè pou l pa rete kòmsi twò fri nan bagay la, ok. Ok, mwen ajoute tomat lan tou. M ap kite l pran ti koulè, m p ap kite l kraze twòp. Ok. Mwen menm, e konsa m renmen lapen. Alò lè m ap fè l ansanm avèk bannann, mwen kite tomat la fri kraze. Tout bagay byen fri. Ok, mes amours. Ok, m ap vide ze mwen an. Epi m ap kite anba fri. Apre sa pou m kapab vire li bò. Ok, nou wè jan ze a bèl, konsa l gou tou. Ok, jan n ap gade la, ze a pran bèl koulè epi l ap kuit tou avèk yon dife ki ba, dife a pa twò wo, pou l kapab pa brile tou. Ok, mes amours, apre sa m ap retounen pou m vin montre nou final. Vwala mes amours, men final la. Men kòman lè mari w ap dòmi pou al leve li nan kabann ok. M pa mete sòs tomat la sou li, m pa mete piman, m pa mete anyen, la mete afè l, m mete yon grenn fig epi yon ti ji jan nou kapab bwè l lan la mes amours. Lè mari w ap dòmi se konsa ou fè yon ti bagay pou li epi w al leve l. Lè w al leve l, ou pa kòmsi rele l non, sa w konnen ou pase l bò nen l, paske depi l pran sant lan, l ap leve ok, se blag m ap fè. Mete yon ti kreson, yon ti leti tou piti, yon ti zonyon, jan nou kapab wè l la, epi ti pen sa, epi yon grenn fig, ji, jan nou kapab wè l lan la. Sa se rezilta mes amours, m espere pou nou al fè l pou mari nou. Si nou poko jwenn katon an, si nou poko jwenn bous la, fè l pou nou kapab jwenn li. Ok mes amours, pran swen mesye yo. Jan ke m toujou di l, mesye yo tou nou kapab pran swen medam yo. M pa vle pale pou sèlman mesye yo epi pou medam yo menm, yo pa jwenn anyen. Mesye yo fòk nou fè l tou pou medam yo. Ok mes amours, sa se tou pou jodi an. E konsa m te pote bèl ti resèt sa pou nou, m espere nou enjoy. Epi pataje l mes amours, fòk nou ede m fè travay la, paske se sèl fason m ap kapab ankouraje pou m kapab pote plis travay pou nou mes amours. Ok cheri m yo, pataje l ansanm avèk yon zanmi, yon fanmi pou l kapab vini nan chanèl la, pou l kapab abòne. M wè chanèl la ap grandi, m vrèman kontan, m ap remèsye nou ankò. Mèsi, mèsi bokou. Kontinye pataje, kontinye ede m. Chak lè m lage yon videyo, voye l ba yon zanmi w, voye l ba yon fanmi w, pou l kapab gade tou, pou l kapab vini nan fanmi Cherchou Familia. Ok, mèsi anpil, m espere nou enjoy ti videyo sa. Epi ba l yon like, paske m konnen n ap renmen li. Ba l yon like, paske lè nou ban m yon like, nou kite yon kòmantè tou. Sa ede m anpil mes amours. Ok, li vrèman, vrèman, vrèman ede mwen. Ok, enjoy mes amours, se tou pou ti videyo sa, pataje l ankò. M espere nou enjoy, epi yon gwo bizou, kòm m toujou di, e nou konnen m renmen nou anpil, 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 anpil. Ok mes amours, yon gwo bizou, m espere nou enjoy ti videyo sa. N ap wè nan yon lòt resèt, yon lòt ti videyo. Epi, bye bye, m renmen nou anpil, bizou. Bye bye.